Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa m vin montre nou kèk opsyon WhatsApp apèn ajoute. Nou konnen m la pou m veye chak ti aktyalizasyon WhatsApp fè pou m fè nou konnen. E m ap di tout moun ki abòne avèk chèn nan yon trè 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 gran mèsi. Ke Bondye beni nou. Paske m wè nou vle travay la kontinye. Moun ki poko abòne yo tou, m ap ret tann nou, m priye nou an gras, mèsi davans pou nou abòne ansanm avèk chèn nan pou travay la ka kontinye fèt. Ou menm ki renmen teknoloji, chèn sa se pou ou e m swete nou bòn ane. Ok, nou prale sou WhatsApp. Nou prale sou WhatsApp. Nou prale anlè sou tèt kontak nou an. N ap chwazi yon kontak epi nou prale la. Telefòn nou an, si l an fransè, n ap prale, n ap wè kote ki make message de disparition an, ok. N ap klike sou li. Ok, men ni, si toutfwa ou klike sou sa, sou 24 èdtan, tout mesaj ou genyen ap disparèt. Si w klike sou 7 la, tout mesaj ou genyen sou 7 jou, tout ap disparèt. E si w klike sou 90 la, tout mesaj ou genyen a kontak moun ou genyen an, ou gen dyalòg la, tout mesaj sa yo ap disparèt. Si w pa ta vle sa, w ap jis mete l sou off. Men, m twouve opsyon sa a li bon anpil, sitou pou moun ki nan gwoup yo. Paske nou konn gwoup la ap voye anpil mesaj, anpil foto, anpil odyo. Donk, si nou aktive youn nan opsyon sa yo, n ap jwenn mesaj yo disparèt selon sa ke ou chwazi a. Sa se yon premye opsyon. Ok, n ap toujou rete la. Dezyèm opsyon ankò, lè nou moute la, w ale la nan custom notification an. La, sa se sou kontak, sou yon kontak wi n ap travay. Ou ka jis klike la konsa, ou chwazi nenpòt son pou moun kontak ou a, ok? Pa egzanp, si se Joseph ki se kontak la rele, moun nan ap chat la, si w chwazi yon sonri la, depi epi w fin aktive l, depi Joseph ekri w, l ap sone, w ap gentan konnen se Joseph. Ou dwe ta chwazi yon son pou chak moun nan kontak ou genyen sou WhatsApp yo, de fason pou konnen chak lè moun nan, chak moun ki ekri, w ap gentan konnen kiyès, ok? Se la w ale pou fè sa. Ok, sa se 2 opsyon. Twazyèm opsyon an, ou prale sou 3 ti pwen an la, w ap klike sou wallpaper. Ok, n ap klike la. Sa se yon opsyon kote ou ka chwazi nenpòt fon ekran pou mete sou kontak WhatsApp ou yo. Si pa egzanp, m vle se koulè kontak sa, koulè fon dekran sa m vle pou kontak, pou youn nan kontak mwen yo, m klike sou sa, ok, epi m set. Epi lè m tounen back, m jwenn li konsa. Ou ka fè l pou chak grenn kontak ke w genyen sou WhatsApp. Ok, e ki trè enpòtan, ki trè byen, trè enpòtan tou. Donk, kounye a la, nou prale pou yon lòt opsyon. Lè nou, pa egzanp, nou wè ti mikwo sa a la, se pou voye odyo. Kounye a la, ou te konn voye yon odyo, ou jis voye l, ou pa tande l. La, WhatsApp ba yon opsyon kote lè ou klike konsa pou voye odyo a, si toutfwa ou di yon bagay ki pa bon, WhatsApp ba w opsyon an pou tande mesaj la avan, si l pa bon, ou elimine l, si l bon, ou voye l. Pou tande mesaj la lè w ap voye odyo a, ou jis klike la. Kounye a la, ou klike la, ou tande odyo a avan. Ok, kounye a aprè, si mesaj la pa bon, ou elimine l la, si l bon tou, ou voye l ale. Ok, m panse ke opsyon sa se yon trè, trè bon opsyon. Ok, kounye a nou ale la. Gon dezyèm ti mikwo sa. m te fè yon videyo sou sa deja, kote gen yon moun ki di m ke li pa wè ti mikwo sa. Si ou menm k ap gade videyo a, ou pa wè dezyèm ti mikwo a, ou ka ale sou Play Store, w ap jis update WhatsApp ou a, ok? Depi w update WhatsApp la, epi w ap jwenn opsyon sa a kou w fini. Donk, poukisa l bon? Si pa egzanp ou pa vle ekri, ou ka jis dikte sa w ap di a, epi l ap ekri l pou ou, epi w ap ka voye l bay moun nan. Pa egzanp, n ap eseye l. I don't feel well today. Ok, li jis ekri l epi ou voye l ale. Donk, se konsa, se pou sa opsyon sa a la. Ou menm k ap gade videyo a, pa ale san w pa abòne, pataje videyo yo paske gen anpil lòt moun ki ta renmen konnen tou. Pataje l sou tout gwoup ou, pataje l sou Facebook, pataje l sou Instagram, sou WhatsApp ou, Telegram ou, etc. Mwen di nou tout mèsi, tout moun ki te abòne avèk chèn nan e tout moun ki poko abòne, mwen di nou pou nou abòne avèk chèn nan. Donk, si w te renmen videyo a, pa bliye like, pa bliye abòne avèk chèn nan. Mèsi bokou, à la prochaine, bye.